Yo, ou sonje ti zwat m t ap pale w ki gen bò lakay la? Manzè pa m p ap fè stil lè m wè l menm toujou nan makak. Gon lè ou konn sa manzè di m, manzè di m jan m wè w la ou gen pitit nan men w. Nou t ap pale de afè bebe, m di bon jan m wè w la ou menm ou gen vant pou pote bebe ou menm. Ah fanm nan detaye sou mwen mwen. M di l, m di, m ap ranje pou li, m di yon bon lè m ap avè w konsa n poste l nan stitch n ap pran manzè kanmenm baz. Pran manzè kanmenm. Manzè frekan wi. Oh, ti manzè frekan. Ti zwat fè ti ponyen mouda sou konn ti ponyen sèl ka vwazinay. Men tou. Lè mouda yo konsa, tout yo frekan. Yo m balo. Sa k ap fèt la? M pa wè w ap pase la w fè stil bagay. Ou pa di m bonswa menm. Sa k genyen? Ou lènmi ak bonswa? Nou te vle m te di nou bonswa, m rekonèt nou. Ah, men w ap fè stil, bon, bon, ou pa ka fè stil sou mwen. Kòman m pa ka fè stil sou nou? Gade ti mouda mwen. Ap fè stil, gade ti mouda l tou chèch, gade ti bra pye l wè. Zye youn yo ini. E sèl, se sèl ti bagay ki bon sou li la. Se sa yo la, de konn ki mèt an bra. A kiyès n ap ranse la? De konn ki mèt an bra. Lè zorat la di w a kiyès n ap ranse. A bon, n ap pale bon kiyès moun ki la bon. Pou kiyès ki la? Mwen menm mwen gen lè son. Nou konn moun wi. Ki moun nou pa konnen aton katon tankou pou moun konn non ankò. Ou ta kraze dyòl radòt la. Si w di w a fè n konn moun nan n kraze dyòl ou. Ann tchwe l non. Kraze dyòl mwen. E pawòl la. Redi sa w sot di la. Ah non e pa anyen, oh sa w gen la pa e tout bon, m pa di anyen non cheri. Ou pa bezwen kouri. Sa w sot di a Redi, repete l. M pa pale w sa m sot di a manman. M di w se yon bèl timoun. Konn sa m di w la, m wè w toujou ap pase la, ou pa ka fè pretansyez ou lè w pase la w wè moun ou salye yo, konn sa m di w la, e bò lakay ou yo pale, m di w di m ou se yon bòs menn. E pa anyen m di ankò non. Ou gen chans ou pa tèt ou la. Deplase la! Vakabon! Sa fè w konn moun.